Kon nou kapab wè, nou mete mayi nou bouyi. Nou mete pòmdetè a bouyi. Oh, fò nou mete ze bouyi tou wi. Nou pral pran ze nou mete ladann pou bouyi. Nou mete vyann nan la, li l ap bouyi. Sa se ti pwason nou, nou mete epis ladann. Paske ou konnen nou an karantèn, nou pa ka sòti. Nou tou pwofite ap prepare pou lòt jou, ou konprann? Kounye a la nou pral prepare yon lòt veso pou nou mete krab la bouyi. Epi nou pral kwit, bagay yo konplike. Epi nou pral kwit yon bon ti diri a pwa kongo, tomat, ladan tou piti. Ou konnen, nou menm Ayisyen tout bagay nou estra. Bon ok, nou pral prepare veso pou nou mete krab la. So I figured out all my buttons. So these little ones on the side with the music This can take forever. I miss my life and I miss doing things. I need to get off of this app. I'm gonna fucking sleep. Like, this motherfucker. Time to wake up. It's already time for me to wake up. Oh my gosh, it's still on the floor. Did it? I think it did. Te gen lanbi. Te gen lanbi wi, guys. All right. Smiley face. Bon. I'm gonna be downstairs. Wi, zi. I guess. Guys, eskize. Nou fini, nou pral mete epis. Konnen nou menm? Nou menm Ayisyen, Boo. tout bagay. Are we talking? But like that's the sound. N ap marine vyann nou. Can't close the door. Mr. Waffles. You think you can walk down all the way these 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8 steps? Li vrèman bon pou mwen sèvi avè l. All right. Marine vyann. I'm about to let you do. Mete ladan. I'm about to let you do four steps then, since you think that you are cool. All right. So it's gotta. I'm scared that you're gonna pop. I'm super scared. All right. Ready, set, go. That's one. Lift the hand. Okay. Two. Yeah, this is one without the hand. 'Cause it's okay to say, oh, you're safe. Wait for the second one. Oh, you're safe. That was the closest one. That was the closest one. That was the closest one. Ready? Set, go. Sa vle di, li gen asid, li gen piman. Ou konnen seafood, li gen yon bon ti piman ladan. Sa mete bon gou. This is so easy. Men, nou renmen sa anpil. M pa konnen si moun renmen fè manje avèk lay. Lay, li bon anpil nan manje. Bon, nou pa tèlman kole nan magi, men nou pa manje twòp magi, men nou mete ti magi nan manje nou. Paske depi nou leve nou wè moun ap sèvi a magi. Kounye a nou rive nan yon moman, toujou nou tande moun di magi bay kansè, magi this, magi that. Bon, mwen menm m pa di wi, m pa di non. Men sa ki. ki pi enpòtan depi m leve m jwenn manman m ap sèvi avèk magi. M pa konnen kòm bagay yo vire kounye a la, si ke magi bay kansè, magi bay maladi, bon, m on ti jan ralanti, men m toujou sèvi avèk ti magi. Men, se pa magi ki vrèman, gen moun ki konnen depi yo pa manje magi, manje yo pa bon. Se sa a ki fè manje. Sa yo ki fè manje. Konn sa w ap fè a. Guys, m ka di w, vyann nan byen marine la. Nou poko ap mete l sou dife non. N ap kite l pran yon ti tan. Konprann? N ap kite l pran yon bon ti tan pou epis la antre ladan. Kounye a la nou pral pase yon ti kiyè, sa ki anlè, vin anba, sa ki anba, vin anlè, pou nou kapab fè travay la. Now it's made. It popped. I'm scared for this one. I'm sorry, but you're gonna die. Oh! Guys! Through it. This is fire. Bon ti asid e bon ti piman. Ban mwen goute ankò, guys. Ou pa goute ak zonyon. This is gonna take all day. I am not going to lie. Prepare yo, rache yo, mete la. Pou lè nou bezwen, pou nou kapab fè, paske nou te gentan di nou deja, nou pral kwit yon kwit diri a pwa kongo. M ap chache kouvèti pou nou kouvri mete la. Bon, guys, pandan n ap fè yon ti Every night now she goes out for a drink with this other secretary. I answer sex happy Carrie. No, I'm serious. She's sweet, she's funny, she's frisky. Oh, yeah, for that, right, mate? You did it. Men mwen menm, Flexibility is about two things. It's about muscle and it's so flexible. Like, what's the king? Menm lè m pa janm ale lekòl, depi w aksepte Jezi, Jezi ba w sa k rele konesans de Ou pa ka rete konsa pou ap di tout bagay. Se sa fè lè kretyen, ou pa sipoze ap di tout bagay san ke w pa enfòme. Ebyen, Again, that would be Spence. Sa ki li toujou jwe. Sa di li wè, sa di li fè, sa di li pa wè, sa di li wè. Mwen menm, m te konsa mwen menm m pa pran nan pwason lavril sa, paske nou nan premye avril. Si m di nou m pa konnen Bib, m ap bay manti. Men lè m te ouvè Bib la, m te di mwen menm, m p ap pran nan mansonj sa, m pral ouvè Bib mwen, m p ap pran okenn cheve, paske m konnen Bondye m ap sèvi a, si l ap ba nou yon remèd pou maladi kowonaviris, se pa cheve l ap fè nou kwè. Paske depi nou piti, nou toujou tande y ap di cheve, si w ap pran bagay ou met cheve ladan l, ou retire l, paske pa ta renmen wè cheve a pou pa mare nan tèt ou, pou pa ba w maladi, pou pa si pa dat. E cheve se yon bagay ki gen yon fòs ladan l, ki gen yon pwisans ladan l. Depi ou al lave cheve w, ou retire cheve w, ou toujou ap pase netwaye l, chache yon kote pou mete l. Gen moun ki konn pran cheve yo, yo boule yo, mete nan pomad, yo sa fè tèt yo. Gen moun ki se nan twalèt, sitou Ayiti, yo, dèfwa gen moun menm fwe tou yo mete cheve. Tèlman cheve se yon bagay moun pa renmen lage cheve boule. Men lè m reflechi byen, se moman pou dyab la fè fleyon nan lari a, se moman pou dyab la ap sone moun ki kretyen, moun ki pa kretyen. Se sa fè w bezwen konnen èske sa w kanpe, èske w kanpe nan Bondye, èske w kanpe nan plan dyab la. Paske dyab la konnen se bagay si w pa pran nan Bondye, w ap pran ladan yo. Mande, kisa ki rive? Pil moun ap fè, menm kretyen ap fè pou al voye dlo cheve. Bondye n ap sèvi anvan li kreye nou, li mete manje pou nou. E li byen prepare manje mete pou nou. Kounye a la pou Bondye ta bezwen ba nou yon remèd, se cheve. Pou Bondye ta di nou bouyi pou nou manje mezanmi. Nan sans sa, anben menm moun ki te fè sa, li voye premye vwa sou Facebook, ti piti te di, tout moun bò lakay nou wè l, nou pa t wè, tout se mansonj. E mwen vle fè konnen moun sa ki fè sa, li pa bon pou li, pou l al mande Bondye padon, paske li pran non Bondye an ven. Si Bondye pa mete w nan yon bagay, si Bondye pa di w yon bagay, ou pa dwe fè sa, paske w ap mete tèt ou an kondanasyon pou Bondye. hardwood floors. There is a bit of a plumbing problem. Konbyen moun ki ka di m ki kote ki kenbe syèl la? Konbyen moun ki ka di m ki bout lanmè a ki At least Geico makes it easy to bundle our renters and car insurance. Yeah, helping us save even more. Kisa Bondye pa ka fè? E poukisa w oblije ap bay manti? Bondye pa bay moun bay manti pou li. Men menm li menm li fin fè l, apre voye yon lòt mas. Gwo, m ap oblije tann, m ap oblije tann mayi a avèk pòmdetè a fin kwit. Apre sa, m a mete l. Dedan sa, l ap fè yon ti tan. Kounye a la, m pral prepare, m pral prepare sa k rele zonyon. M pral prepare zonyon, ti pwavwon. Nou pral prepare yo, rache yo, mete la pou lè nou bezwen yo pou nou kapab jwenn, paske nou, mwen te gentan di nou deja, nou pral kwit yon ti diri a pwa kongo. N ap chache kouvèti l pou nou kouvri l mete la. Bon, guys, pandan n ap fè yon ti tann, ban m pataje yon bagay ansanm avè nou. Gen anpil hit ki t ap fèt lè yon pakèt moun t ap pale de cheve, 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 cheve. Men mwen menm, mwen te gentan di ke Bondye m ap sèvi a, si ke l ta bezwen bay yon remèd pou maladi kowonaviris, Bondye t ap oryante m nan lanati. Paske nou lè kretyen, menm lè nou pa ta, nou pa t janm ale sou ban lekòl, depi w asepte Jezi, Jezi ba w sa k rele konesans de. Ou pa ka rete konsa pou ap sèvi anvan nou kreye nou, li mete manje pou nou, e li byen prepare manje l mete pou nou. Kounye a la pou Bondye ta bezwen ba nou yon remèd, se cheve pou Bondye ta di nou bouyi pou nou manje mezanmi. Pran sans sa a. Anben menm moun ki te fè sa, li voye premye vwa se te di ti pitit te di, tout moun bò lakay li wè l, li pa t kwè, tout se monsanj. E mwen vle fè konnen moun sa ki fè sa, li pa bon pou li e pou l al mande Bondye padon paske moun pa pran non Bondye an ven. Si Bondye pa revele w de yon bagay, si Bondye pa di w fè yon bagay, ou pa dwe fè sa, paske w ap mete tèt ou an kondanasyon avèk Bondye. Moun pa bay manti pou Bondye, Bondye pa vle bay moun bay manti pou li. Konbyen moun ki ka di m konbyen poto ki kenbe syèl la? Konbyen moun ki ka di m ki bout lanmè a, ki finisman lanmè a? A vle di w leve w jwenn li la, kisa Bondye pa ka fè? Men poukisa w oblije ap bay manti? Bondye pa bay moun bay manti pou li. Men menm li menm li fin fè l, apre l voye yon lòt vwas, li di mezanmi, m pran moun nan pwason davril, mezanmi gade moun, gade tout bagay moun yo fè avè bagay. A vle di, Satan gen dwa itilize l, li pa menm rann kont, paske si l te yon moun ki te levanjil, li te yon moun ki te gen Kris nan lavi l, e pa sa l t ap fè. A vle di, si w se, Satan itilize moun tout jan. E apre, lè l gen bon sans li, li di konsa, Mezanmi, gade sa nou, moun yo pran bagay la pou pakèt bagay, men pa de bagay moun yo fache, men e pa vre non, se non pwason davril m t ap pran non, e pa vre non. Kounye a la, w ap tande moun sou YouTube, w ap tande moun sou Facebook k ap di, wi, mezanmi mwen wè y ap kriye, tankou se yon mirak, se yon bagay. Nou kretyen, sitou lèzayisyen, nou biliv twòp nan Mirak. E sa gen anpil kretyen, gen anpil moun, bon m pap di kretyen, gen anpil moun k ap bwè dlo dèyè moun, bwè dlo bouch moun, bwè dlo pye moun. Moun sa yo se paske yo pa konn nan ki moun yo konfye. E sa fè m di nou vini sou paj la, mwen gen anpil temwanyaj. Paske bagay sa yo Bondye te gentan moutre m yo deja. M te nan laj de 18 an. Antre 19 an, kote Bondye t ap mache avè m, li te moutre m moun sa yo, se sont des esprits de l'air ke l te voye jete. Kounye a la, lè moun yo ale nan bagay ame selès, nan Papa m di, moun sa yo se yon espri ki avegle zye moun yo, k ap moutre moun yo moso boutèy, k ap moutre moun yo etenn penn ti tèt, yo ap fè de seri de remèd fèy. Li di se moun sa yo l te voye vye espri sa, vye zanj sa yo ansanm avèk Lisifè, se moun sa yo k ap fè jan de bagay sa yo. Vini sou paj la, nou kapab Elaji w, fè w konprann plis nan Bondye. Se pa tout bagay, se pa tout legliz, se pa tout kote w tande ap di Bondye, ap nonmen non pou kouri di se la. Mwen m ka rive legliz m ale m toujou mande Bondye èske la ou gen ou pran plas ou la. M pa kite tout moun met men sou tèt mwen. M pa kwè, m pa di pa gen mirak, paske mwen menm se yon mirak. Men e pa tout bagay moun ap di m pou m kwè ladan l. Paske m toujou mande Bondye pou l ban mwen disèneman pou m konprann tout bagay. Mezanmi, lè se kretyen nou ye, pran tèt nou. Anben, bagay cheve sa, se pa yon bagay ki vrè. Paske ti dam nan di, li jis te fè l konsa. Bagay WhatsApp, bagay sa yo, gen anpil moun k ap sove ladan, gen anpil moun k ap pèdi. Paske se pa tout vwas, se pa tout bagay moun mete pou nou gen tan kou y ap pataje voye bay moun. Antouka zanmi m yo, bagay ap bouyi la, se sa m te vle pataje avè nou, pou nou konnen bagay cheve sa, lè se kretyen w ye, se pa tout bagay moun di w pou kouri, pou nou emosyonèl, pou n ap fè. Kretyen rete kretyen. Whatever sa yon moun di nou, konsilte papa nou. Konsilte l. Ale nan lapriyè, mande l direksyon, l ap ba nou direksyon. Nou kapab vini la, wè, bagay yo ap bouyi la, bagay ap bouyi, mayi m ap bouyi la. Ou konprann? M p ap ouvè lanbi a, m p ap limen. Kretyen gon bagay nou pa konnen, m pa konnen, gen dwa gen moun ki konnen. Gen poud sa ki djendjeri a, sa vle di sa k rele jenjanm nan, li vrèman bon lè n ap mete l nan epis, lè n ap fè manje pou nou mete l. Guys, men ni, men seafood la. Nou wè, men kòman l sòti. Men kòman l sòti. Nou konnen, nou menm nou mete ti zonyon. Men ni, avanse pou ka montre sòs la. Men sòs la, wè sòs la? Men sòs la. Men sòs la. Ok. Lè nou goute l la. Guys, li vrèman gou. Gen bon kwa sid, bon ti piman, bon ti lay. Oh my God. Oh my God. Bon, nou pral prepare pla. Nou pral vide l. Nou pral vide l, guys. Nou wè li? Men ni. Nou oblije mete l nan bòl sa a poutèt sòs la. Kounye a la nan sòs la, nou pral moutre w lòt bagay yo. Nou pral mete men ze a, men pòmdetè a. Nou pap mete tout, paske l pap ka pran tout. Mwen kale pòmdetè pa m nan, paske m pa fin renmen lè m manje l a tout po a. Ou konnen nou menm nou pa ameriken. Mwen mete mayi m pou antre nan sòs la. Oh my God, guys. Nou ta byen pase la. Jodi a e pa pate. Nou ta byen pase. Bon, m santi l twòp, guys. Ban m moutre nou. Paske m ta renmen, ya. Pou tout sòs yo antre nan ba yo. Guys, men ni, men seafood la, nou wè li? Se o non de Jezi. Korona pa korona, n ap byen pase o non de Jezi. Pa bliye m toujou di nou sa, menm si wè n ap byen manje, depi se pitit Bondye ye, w ap manje. Paske labib di nou zwazo yo pa plante, li nouri yo, li ba yo manje. Yo pa plante non. Letènèl pran swen yo. E menm lè lemond, menm lè mechan ta vle pou li detwi lemond, li pap ka detwi pitit Bondye. Nou lè kretyen nap toujou manje o non de Jezi. Pa bliye, Eli te voye li kache nan yon twou wòch. Pat jwenn manje, li te voye kòbo a pote manje bay Eli. Sa vle di nou menm kretyen nou pa pè. Men diri a, kòman nou wè diri a guys? Bon ti diri a pwa kongo. Epi nou pral manje, byen manje. Pandan nou pral byen manje, pa bliye, m toujou fè nou konnen sa, Jezi renmen nou, zanmi w Shella renmen w, m ta renmen nou abòne, pataje chèn nan, voye yon zanmi w, paske kòm mwen di nou, nou gen anpil ti koze pou nou fè. Si w bezwen konnen kiyès Shella ye, vini sou paj la. Vini, vini, rele yon zanmi w, vini, pou nou kapab fè w konnen ki moun Shella ye. Paske nou gen anpil bagay pou nou pataje ansanm avè nou. Ke Bondye beni w, ke Bondye beni w, rete anba zèl Kris la, anba san anyo a. Ke Bondye beni w. Pase yon trè bòn joune, yon trè bòn nwit. Babay! M ale! Mwa!